Salut fan mwen yo, m espere ke nou byen. Jodi a m pote yon bèl grenn videyo pou nou. E se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje de videyo enkwayab avè nou, videyo m konnen k ap itil nou demen si Dye ve. Se pa malè ke telefòn ou ta pèdi, ou ta bezwen rekipere telefòn nan, ou ta bezwen siprime sa ki gen sou telefòn nan, ou ta bezwen bloke telefòn nan pou moun pa itilize l. Jodi a nou gen solisyon pou ou. Pou fè sa, w ap antre nan magazen telefòn ou an. Mwen, m ap ouvè Play Store. W ap fè rechèch aplikasyon sa. Lokalizasyon mon appareil. Kòm m te gentan telechaje aplikasyon an, ou menm w ap telechaje l, mwen menm m ap ouvri l. L ap ouvè konsa ba ou. Ok? Se avèk email telefòn ke ou pèdi an, ou pral ka fè sa. Ok? W ap konekte avèk email telefòn ou an. Mwen menm m ap konekte a email telefòn pa m nan. M bezwen kontinye antanke le nom Lobson. Ou menm si w poko janm itilize telefòn nan, w ap peze sou se konekte antanke envite. W ap met email ou, w ap mete modepas ou. Kòm m gentan fin mete email mwen la, mwen menm m ap met modepas mwen. Peze koneksyon. Ok, imedyatman ke mwen fin mete kont Gmail mwen, met modepas mwen, l ap ouvè konsa ban mwen. Ok, l ap ouvè konsa ban mwen. W ap ka lokalize telefòn nan byen san pwoblèm. Ok, w ap wè la, li lokalize telefòn nan kote li ye la. E si w ap swiv pa anba la, w ap wè l make dans votre main. Sa vle di ke telefòn nan nan men m. Sa fè l di m telefòn nan men m, se paske mwen met kont Gmail telefòn sa. Ok, li ban m ki bò li ye, li ban m konbyen mèt li ye. Nòmalman wè, si m ap chache pi, si m ap chache plis toujou, ki kote l ap di m ye? Maryaj pa m, Maryani. Ok. Li lokalize telefòn nan. Sa ki pi enpòtan, ann gade pou n wè. La make fè sone telefòn. Fè sone. Si w peze sa, w ap sone telefòn nan. Sekirize laparèy. Si w peze sa, w ap sekirize aparèy la. Kòm telefòn nan nan men m nan, ou pa ban m twazyèm nan. Se paske se kont Gmail telefòn mwen, ou pa ban m twazyèm nan. Twazyèm nan se efase tout sa ki gen sou telefòn nan nèt. Efase tout nèt. Ok? M ap peze sekirize laparèy. Pou n ka wè, wè la. Yo di ekri yon mesaj. Ou ekri yon mesaj sou ekran telefòn nan, bay moun nan. La, ou mete yon nimewo telefòn pou moun nan ka rele si l vle. Ou gen dwa ekri moun nan, ou di, telefòn sa t nan men w lan, li pa pou ou, e pou mwen li ye, m rete tèl kote, tèl kote, tèl kote. Epi ou mete nimewo a, ou di rele m sou tèl nimewo, silvouplè, pou pote telefòn nan pou mwen. Ok? Sa se bèl grenn videyo sa m te pote pou ou. Ok? Men m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki like videyo a, e a tout moun ki kòmante tou, a tout moun ki pataje videyo a. Se toujou yon plezi pou mwen. Kisa w ap tann pou w abòne, frè m? An wè ki jan pou w abòne, m pral montre w kòman. La partie peut commencer.